Oh. M toujou bezwen konn biznis mwen. Bon, anba anraje, mezanmi. Pa medam nan bouk sa yo dechennen, mezanmi. M konnen nou, wi. Anba raje, w ap ranje rad, gad on radòt. Hey, ban m bay Jilbèta zen sa. M pa ka pa ba l ti tèt zen sa menm. Oh, oh. Mezanmi, pa medam nan bouk sa yo dechennen non, raje, mezanmi, moun nan ap vini, l ap ranje rad. Sa Aldo sot fè la, ban m gade. DCPJ, chèf seksyon Kazèk. Mwen, se kòmsi m santi l ap mal mache. Genlè e segman an bon, m ap derape kanmenm wi, m prale. Kòman, Toto? Kòman, Toto? Sa k pase w, lepè? Kouman kò a ye? Nèg poze wi. M te ka fè dlo kò w benyen kò w la wi, lepè. Nou pa bezwen rive jiske la. Sa k pase? Monchè, ban m di w, se on ti bagay rizib wi. Ann pase sou. Kòmsi m tande w di m sanble ansanm a mari Ti Magali. Eksplike m kiyès ki Ti Magali a, lepè. Monchè, ann pale bagay serye. Gade kouman w te ka lage m pi ba non, nèg an menm bòbè lantre. Ebyen, bon, anba ou di lepè? Wi, bòbè, bòbè, bòbè lantre. A, ebyen, moute non, lepè, ann ale. Mèsi, Tipit, Bondye an wi. Bondye ap pran nou sa wi. Bondye ap pran nou sa. Bon, kòman w moute konsa? E pa konsa non, lepè. Ou moute moto. E pa konsa ou moute moto. Wi, gason, kote nan moute bourik, se la nou leve, se la nou diplome. Sa vle di, men sa bay sa yo, m pa konn anyen ladan yo. Se pa konsa. Ebyen, pa konsa ou moute moto. Ebyen, vire non, lepè, pou w ka moute. Sa vle di vire. Nèt, mesye. Tout bagay yo, tout bagay yo son. Kounye a m bon la. Non, fò avanse. Avanse toujou. Sa vle di, avanse toujou. Wi, avanse, avanse, lepè. Sa met pye m anlè. Wi, fò met pye w anlè. E si m tonbe? Non, ou p ap tonbe, lepè. M p ap derape. Non, ou p ap derape. A bon, ebyen. Bon, kounye a li, si w ta fon, si pa aza kò w ta fon erè, m ka fon voltijman, m voye kò m atè. Non, lepè, w ap mouri, depi w vole, lepè. M ap mouri? Wi. Pito m desann. Non, anben, anben, ou pa bezwen kou sove vre. Anben, ann ale non, ann ale. Enben, ok, lepè, ann ale, ann ale. Ou pa bezwen kouri. M tranble, wi. Anben, ou pa pran la, lepè, ann ale. Jiska mentnan la, m bon, wi. Wi, ou bon, lepè. M santi m bon. Ou bon, lepè. Ayayay. Se pa vre m pa wè Neima. Peyi a deja pa bon, bon m fè yon rele, bon m rele Neima. M gon zen pou m ba li, fò m ba li. Ava Angela. Wi. Hello? Bon, ou pa t ap pran telefòn sa ou menm? Kote w ye Neima, m ap rele w m pa ka jwenn ou pitit? An, m chita anba galeri kote ti mesye yo konn fè repetisyon an. M tèlman gon zen pou m ba ou madanm. Ebyen ok, m ap tann ou. Fè rapid wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou. Ok. Fòk Belenda pa yon sa avèm. E afè n ap mache fè al Pa yon sa avèm granmoun ki nonm. Granmoun ki non, y ap kenbe nou anba men. Pa yon sa avèm tande granmoun ki nonm, tande pye lejè. Kèt, m fè yon vye rèv la. Lepè a kouche Belinda. Belinda pa yon bon moun non. Mwen manzè pa yon bon moun wi, manzè te pale de lepè a twòp. Wè tèt sa m genyen, tèt mwen pap banm manti. Madan, ti, m antre nan ti koridò a granmoun nan. M pa ka tann granmoun nan retire pantalon. Menm kote, granmoun nan tou sou sa tou wi. Menm kote m annik pap m desann pantalon, yon jip, yon ti wòb ki te sou mwen. Granmoun nan pap li pandje m. Granmoun nan konn bagay yo byen wi. Granmoun nan kase m konsa. Pandje m. Non, non, m konn yo di l pa gen bann. Pa gen bann, annik pandje. 3 granmoun nan ret bese konsa. M di granmoun bagay la rate. Granmoun nan di, oh! Granmoun nan pap li ranje bagay la monchè. M kòmanse, oh Bondye, granmoun nan, ey, granmoun nan gen bagay nan men l wi. Granmoun nan kraze m. Serye? Medam yo gen rezon dèyè a yo anraje dè granmoun nan konsa. Devine kiyès ki vin pantan sou nou. Ou pa konn gwo dam nan. Sa k toujou renmen mare tèt li avèk mouche ayisyen an? Vrèman pitit. Fi a vin dekoupe m. Li pap li kenbe m nan alonj. Men kote l kenbe m nan. Oh oh! Ban m tounen sou zen an. Lè w di m granmoun nan pran tjou la, sa vle di w pa fè alsiyis non? Pa fè alsiyis? Alsiyis mwen kòmanse tonbe pitit. Bon, m sispèk si te gen moun nan zòn nan pitit, yo t ap mande pa yo. Li pran manzè. Kòmanse souke manzè. Poukisa w ap gade m a move, manti m ap fè? M di w m sakaje yon moun, m w ap gade m a move je. M ale. Antouka, pa gen pwoblèm, m ale. Fò w mennen m wè lepè a wi. Mesye ooh gad on peyi non mesye gad on peyi non mesye solèy la cho epi ou jwenn bon ti frechè pou remizo mesye epi yo pa vle nou viv nan ti peyi a mesye gad on ti peyi non se ayiti ti peyi a gou mesye gade m anba on pye bwa non epi solèy la cho m jwenn on ti kote m remize m la m vle gen dòmi mèt la mèt tè mèt peyi yo vle pran nan men nou non humm nou chape.